Byenvini tout moun! Ou sou Wilmax TV. Jodi a nou pral pale w de yon bagay ki pral fè w mete men nan bouch. Gen moun k ap sezi, gen moun k ap etone ansanm avèk nouvèl sa a. Rete la, m pral eksplike w. Nou konn tande pale de tout sòt de beny ann Ayiti. Gen moun ki fè beny avèk fèy asosi, gen moun ki fè beny avèk zoranj si, fèy chadèk. Gen moun ki fè beny nòmal oubyen avèk savon. Men, èske w janm konn tande yon rityèl ki fèt avèk beny twalèt bèf? Wi, jan w tande l la wi, twalèt bèf. Ou pa bezwen sezi non, sa e pa Ayiti. Nenpòt nouvèl ou tande ki s on nouvèl ke w pa konn abitye tande, ki pa nòmal, ou gentan fè alizyon avèk Ayiti. Men, Ayiti pa rive nan nivo sa non. Nou pa rive nan nivo sa. Nan zòn Lèzend, genyen yon ti kominote kote ke moun yo pran kòm abitid chak ane, sitou nan mwad novanm, e pou yo fè yon rityèl oubyen yon seremoni avèk twalèt bèf. Twalèt bèf semi sèk, sa vle di l yon ti jan mou toujou. Gen moun ki kapab twouve bagay sa a se yon ekstremite l ye, gen moun ki panse, bon, lemond fini. Men sa m ap di w la a se bon nouvèl. Selon anpil gwo laprès entènasyonal, CNN ansanm avèk anpil lòt ankò, se konfime ke chak ane, sitou nan mwad novanm nan, jan m sot di w la la a, ann End nan yon ti kominote, yo reyalize rityèl sa a pou, ebyen sa ki pral, sa k ap fè w plis sezi a, se poukisa, nan ki bi, nan ki objektif, ki kwayans yo genyen ki fè moun yo kapab fè yon bagay nan nivo sa a. M konnen Ayisyen, nou dèfwa nou fè bagay dwòl vre wi, men m pa kwè Ayiti rive nan nivo sa a pou ap benyen a twalèt bèf. Ayayay. Ebyen nan kominote sa a, e jan m te di w la ann End, moun yo, yo genyen yon dye. Dye sa a rele Swami. Li gen yon lòt non ankò ki byen long wi, men m pa pale lang sa a, m toujou rele dye a Swami. Daprè moun nan kominote sa a, Dye sa a, li fèt, li kreye apati de twalèt bèf. Epi pa bliye tou, nou konnen bèf se youn nan animal ke yo konsidere kòm yon animal sakre nan plizyè pati nan mond lan. Gen anpil kote ki pran bèf kòm yon animal sakre. Ebyen, ti kominote sa a ann End lan, yo menm pou yo menm, dye sa a ki rele Swami an, se yon dye ki kreye epi ki fèt, ki gen orijin li apati de twalèt bèf. Ebyen, moun sa yo, pou yo kapab fè onè ansanm avèk dye sa yo nan dye kote yo kwè a, yo deside chak yon sèten dat nan mwad novanm nan, nan fen dane a, pou yo fè yon beny. Epi se pa nenpòt ti rityèl non, ap gen yon prèt ki vini ki fè yon ti seremoni, epi aprè seremoni an, pou yo mete tout twalèt bèf nan tout zòn nan, nan tout kote kote yo jwenn bèf, epi yo pran sa yo fè l fè yon gwo pil, epi jenn gason tankou timoun, youn ap voye twalèt bèf, youn sou lòt. Avèk yon kontantman, yon bagay ou pa kapab mezire. Menm jan avèk lè w konn ap gade nan fim oubyen nan televizyon, lè gen nan peyi kòmsi Kanada, Lèzetazini, e ou konn wè moun yo ap fè, y ap fè jwèt avèk boule de nèj. Lè gen kote ki frèt, yo pran boule de nèj, youn ap tire l sou lòt. Anben, se menm jan an. Olye de nèj, moun yo ann End, yo menm yo pran twalèt bèf, youn ap tire sou lòt. Men selon enfòmasyon ke nou genyen, li sèlman valab pou gason ansanm avèk timoun. Fi yo, yo menm, yo la kòm spektatè y ap gade nèg yo ki ap distrè yo nan twalèt bèf la, la, voye twalèt bèf sou tèt, ou konprann, si pandan youn ap ri, yo voye yon bout bagay, li pase nan bouch li tou ale tou, pa gen pwoblèm ditou ak sa, paske daprè yo menm, beny sa a ke yo pran an, li ap evite pandan tout rès ane a avèk lòt ane k ap vini an, yo p ap janm malad. Daprè yo menm, twalèt bèf la, se yon, kòmsi yon sòt de gerizon, se yon sòt de bagay ki kapab elwanye tout move maladi. Paske pa bliye m te di w ke yo menm yo panse ke twalèt bèf la, li genyen rapò ansanm avèk dye sa ki rele Swami an ki fèt apati de ekskreman bèf. Kounya la, kesyon m pou ou, Èske si pandan ou nan yon ti vakans ann End, w ap pase nan ti kominote sa a, lè w gade ou wè moun sa yo ki ap fè jwèt sa a, ou mande kisa k genyen yo eksplike w, èske w panse ou menm ou t ap genyen kè pou w retire mayo sou ou, paske jan w ap gade la a se do touni tout moun ye avèk yon ti bout pantalon, ti bout chòt, pou youn ap voye ekskreman bèf youn sou lòt nan tout tèt, nan tout do, nan tout vizaj yo, tou sal, moun yo y ap byen pase, y ap pran plezi yo. Èske si ou ta ann End, ou t ap pase nan zòn sa a, ou wè bagay sa a, èske ou t ap patisipe ladan l? Èske ou t ap retire rad sou ou, ou kòmanse benyen nan twalèt bèf tou? Oubyen èske w t ap twouve sa se yon bagay ki ekstrèmeman sal, salòp, jan nou te kapab di la a, ou pa t ap patisipe? Epi lòt kesyon m gen pou ou tou, kite li nan kòmantè la, èske nou konnen genyen medikaman, gen remèd, swa ann Ayiti oubyen nenpòt kote nan mond lan ke yo fè apati de ekskreman bèf? Kite li nan kòmantè la, m ap kontan li yo e m ap kontan reponn e m ap kontan jwenn enfòmasyon de la part de nou menm. Pa bliye kominote Ilmax TV a se yon kominote kote tout moun kapab pataje opinyon yo epi tou nou youn n ap aprann de lòt. Kite kòmantè, èske si w ta ann End, èske w ta si w ta jwenn bagay sa ap fèt devan w ou t ap patisipe nan beny twalèt bèf la? Oubyen èske w konnen genyen medikaman, gen remèd ki fèt atravè de twalèt bèf? Oubyen èske w konnen genyen de seri de remèd ki yon ti jan pa bon konsa? Kite l nan kòmantè la, pa bliye like videyo a, pa bliye kòmante, epi pa bliye pataje l pou nouvèl sa kapab rive jwenn tout moun. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.